Bonjou, non pa m se Betty. Jodi a mwen vin pale w de avantaj ki genyen nan manje bwokoli. Bwokoli se yon legim ke yo konnen pou efè benefik ke l gen sou sante. Bwokoli rich nan anpil eleman nitritif, tankou fiber, vitamin C, vitamin K, fè ak potasyòm. Li gen plis pwoteyin pase pifò lòt legim yo. Gen moun ki manje bwokoli plizyè fason. Yo manje l kri, yo manje l kwit. Men gen anpil rechèch ki montre bwokoli ki chode e ki pa two kwit ofri plis benefis toujou. Bwokoli ki pa kwit gen prèske 90 pousan dlo, 7 pousanglisid, 3 pousan pwoteyin e prèske pa gen grès ladan l. Bwokoli se yon legim ki pa gen anpil kalori ladan l. Tande sa, sou chak kòp bwokoli gen sèlman 31 kalori ou ankò 91 gram. Bwokoli ak benefis li sou sante w. Legim krisifè tankou bwokoli se de konpoze biyoaktif ak baz de souf ki gen anpil benefis sou sante moun. Premyèman, li ede nan prevansyon kansè. Youn nan patikilarite kansè genyen, li karakterize pa kwasans rapid de selil ki anòmal. Epi trè souvan li lye tou ak strès oksidatif. Anpil etid fè konprann ke konsomasyon legim krisifè yo tankou bwokoli ka ede nan redwi risk pou kontrekare diferan tip kansè, tankou kansè nan poumon, kolon, tete, pwostat, pankreya ak gastrik. Etid yo fè konnen ke pami benefis bwokoli genyen, li afekte anzim fwa yo, li diminye estrès oksidatif, li redwi enflamasyon, li estimile sistèm iminite w, konsa tou li konbat devlopman ak kwasans kansè. Desann nivo kolestewòl lakay moun. Kolestewòl gen anpil fonksyon enpòtan nan kò. Pa egzanp, li se yon faktè kle nan fòmasyon asid yo rele bil la ki ede w dijere grès. Sibstans ki nan bwokoli a, kisa l fè? Li mare ak asid bil la lè ou manje l. Li ogmante enkresyon yo, epi anpeche kò a itilize asid bil yo ankò. Efè sa a pèmèt risk pou ta fè maladi kè ak kansè redui. Dapre kèk etid, lè ou chode bwokoli, li redui anpil nan kolestewòl ou. Bwokoli gen avantaj, konsa tou li gen dezavantaj. Bwokoli an jeneral pa bay pwoblèm. E li pa fasil pou jwenn moun fè alèji ak bwokoli. Sepandan, gen kèk konsiderasyon ke nou dwe fè. Pwoblèm tiwoyid. Yo konsidere bwokoli kòm yon goytwojèn. Sa vle di, manje bwokoli an kantite ka bay glann tiwoyid yo pwoblèm kay kèk moun, mwen byen di wi, kay kèk moun, pa tout moun. Ou ka diminye efè sa yo lè ou kwit bwokoli a ak yon tanperati ki elve. Moun ki pran antikoragilan yo ta dwe konsilte doktè yo avan yo ogmante kantite bwokoli y ap manje. Poukisa? Paske bwokoli gen anpil vitamin K1 ki kapab gen efè segondè ak medikaman antikoragilan yo. An rezime, bwokoli se yon legim ki gen anpil eleman nitritif ki ka gen anpil benefis sou sante. Bwokoli se youn nan legim ki pi popilè nan mond lan. Li fasil pou prepare e ou ka manje l kri oubyen kwit. Lè ou manje bwokoli li diminye risk pou fè kèk maladi. Bwokoli gen anpil fiber ak pwoteyin ki bon pou sante w. Anplis de sa, bwokoli ede w bese kolestewòl ou ak ranfòse sante vizyèl ou. Si w ap chèche amelyore kalite sante w, jodi a ou ta dwe ajoute bwokoli nan rejim alimantè w. Non pa m se Betty, se yon plezi pou m te prezante w ribrik sa sou sante w. Pa bliye swiv nou sou rezo sosyo yo yon fason pou ankouraje travay la. Mèsi, a la pwochèn!